Sa k pase se Evens Désir lòm nan. Jodi a la nou la nan Silver Spot kote ke nou vin asiste Dangerous Seduction. Se yonn nan gwo pwojè ki reyini anpil pèsonalite. Sa k pase se Carel, mwen isit la nan yon screening spesyal ke y ap fè pou medya pou gwo film sa ki rele The Dangerous Seduction. Depi Guy Wewe la, n ap gade, nou pral di kijan l ye, epi nou pral pale avèk moun yo tou. Jodi a nou vin gade Séduction, yonn nan gwo movie ayisyen ke tout moun dwe gade. Jodi a nou la, ou pa ka pa la e fò tout moun la. Gran randevou an se pral 7 desanm k ap vini la, tout Ayisyen vin gade evolisyon sinema. Tickets are available now, exclusively on Ticketmaster. Be there and witness history in the making.